Zanmi m, ban m voye w al fè tès sa. Epi lè w tounen, w a ban m yon bon rezilta e w a ban m yon bon repons tou. Mwen voye w al fè tès sa pou w al wè si zanmi w lan renmen w vre. Kòman w pral fè sa? Ou pral fè sa alèd de kesyon ke m pral ba ou nan videyo sa. Fò w poze zanmi w lan li pou w wè si fanm sa renmen w vre. Pa di m pa t ba ou yo non. Depi w wè m ba ou yo, al eseye yo. Epi, prèv ou nan men w. Ou konn gon zanmi fi, li renmen w pa janm rann kont sa. Akoz ou pa pase akote l menm pou konn si l renmen w. Pou ou jis rete, pou w panse se amitye a k près konsa, poutan e pa vre. Fanm nan renmen w, li pa vle di w sa. Ebyen m voye w pral kraze panse l avèk ti kesyon sa yo. Kòm mwen pa k kenbe nou anpil, ann antre nan videyo a. Pou kòmanse, ou ka poze l premye kesyon an konsa. Si tout fwa ou ta gen yon gason tankou m, kijan w t ap jere m? Wè, fanm nan, si w wè l reponn ou, li di w men tèl fason m t ap jere w, bagay sa yo, m t ap jere w yon fason m pa pèdi w, w a bezwen fè lòt bagay, w a bezwen met lòt panse nan tèt ou. Fanm sa renmen w, oke? Li renmen w. Ann pase avèk yon lòt kesyon ankò. Si yon jou nou ta rive renmen, kijan w t ap santi w? Ki pi gwo kontantman ou t ap genyen? Si fanm nan di w kijan l t ap santi l, si l di w ki fason l t ap kontan, kijan l t ap erez, ou mèt konnen fanm sa renmen w e vle l pa t vle di w sa. Ou tande, gad kijan m voye w al teste fi a. Ann pase avèk yon lòt ankò. Si tout fwa ou ta nan plas mennaj mwen, ki fason w t ap jere m pou w fè kè m kontan? Bon, si w wè l pran responsablite sa, li mete l nan plas mennaj ou, li moutre w tout fason ke li t ap jere w, ou mèt kwè fanm sa, li te nan, li t ap nan men w deja, men li di l pa vle di w sa. Ann pase avèk yon lòt ankò. Si tout fwa mwen ta di w mwen renmen w, mwen vle w kòm mennaj mwen, kòman w t ap pran sa? An reyalite, si w wè l pa pran sa mal, si w wè tankou l ap manje zong li, ou wè l ap pase akote, konnen fanm sa renmen w tande. Ok, jis avan mwen antre nan rès de kesyon yo, ann fè sa ansanm. M ap ba w bon sèvis si w pa vle kòmante. Fè sa kounya. Klike nan kòmantè a. Ou mèt ekri sa w vle. Ou mèt ekri rèd rèd. Osinon, ou ka mete dife jan w vle. Ekri nenpòt sa w vle, l ap fè m plezi. Kouri kòmante avan n antre nan rès videyo a. Fè sa kounya wi, byen rapid. Ann pase avèk senkyèm kesyon an. Si yon jou, pandan m ap pale avè w epi mwen di w mwen renmen w pa aza, èske w t ap sezi? Si wi, poukisa? Si non, poukisa? Si fi a di w wi, li t ap sezi, ou ka mande l poukisa. Si w wè l ba w yon bèl repons, konnen fanm sa, li renmen w tande. Pa di m pa ba ou l, ann pase avèk dènye kesyon an. Èske w panse ou ka jere yon gason tankou m? E ki fason w t ap jere m? Monchè, si w wè fanm nan reponn ou la frè m, ou mèt konnen fanm sa, li renmen w, se tann li t ap tann w al di w renmen l osinon se di li pa ka di w li renmen w.